Mete kamera sou yo, souple. Chibo, Chibo and Chuchu. Hey, do you speak English? Yes, I speak. Oh, that's great. Can you translate for me? Yeah, no problem. Okay. Hello, everyone. Bonswa tout moun. Hello, everyone. Bonswa tout moun. I hope that you're doing well. Mwen espere ke nou tout anfòm. I answer on the name of Tam Samuel Edson. Mwen reponn nan non sa ki se Tam Samuel Edson. I am with the Haitian Chinese Mwen avèk Chinwa Ayisyen an. and the translator, Saint Victor Wande. E tradiktè a, Saint Victor Wande. Today Jodi a, is a special day for you se yon jou espesyal pou nou and for me e also pou li osi. because Paske I'm around you. li nan mitan nou, li pami nou aswè a. I take all my time L ap pran tout tan to congratulate pou l felisite the Sepotama's principal, direktè Sepotama, who is Thomas Fleuret, ki se Thomas Fleuret. and every single E chak grenn journalist student who are here today, etidyan jounalis ki la aswè a, who will graduate today, e ki vin aprann jodi a. who will graduate today. Wi, k ap gradye jodi a, eskize. I take all my time again M ap pran tout tan m ankò to congratulate you pou felisite nou for your presence here. pou prezans nou la. I profit to this moment L ap pwofite moman sa to advise you pou konseye nou to never give up, pou pa janm abandone, continue to learn. pou kontinye aprann. Chibo. As Chibo. Nelson Mandela said that, Menm jan Nelson Chibo. Mandela di a, education is the best weapon to change the world. Edikasyon se kle ki kapab chanje mond lan. It was an immense pleasure to be with you, Se te yon imans plezi pou m te avèk nou aswè a, to pass here, pou m te pase la, to give you some advice. pou m te ban nou kèk konsèy. Thank you. Mèsi. Thank you. Mèsi. I wish you all the best. Mwen swete.